Èske w te konnen moun an jeneral lè yo fenk reveye le maten se nan telefòn yo y ale dwat? Donk ou imajine w ti fanm ou koze avè l la ki al pantan sou yon bèl ti mesaj bonjou de ou menm? Zanmi, w ap fè lide fanm sa fè tout rès jounen an sou ou. Sa k pi enpòtan an, lè w montre fanm nan ke ou se rezon ki fè l souri le maten, w ap fini pa fè l adikte a anvi pale avè w frè m. Wi zanmi, yon ti mesaj bonjou ki gen tout pouvwa sa. Ti mesaj bòn nwi yo enpòtan, men m gen enpresyon ti tèks bonjou yo, se sa nèt frè m. Donk jan w gentan wè l nan tit videyo a, vin ba w 3 bèl ti tèks mesaj bonjou pou voye ba yon fanm k ap fè l di, waw, ti gason sa diferan de tout gason m pale, paske nèg de nos jours yo pa ase gentleman pou gen lide fè yon bagay konsa. Alò mesye, nou prè? Ann ale. Ye pep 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 avan m kontinye zanmi m ou wè pa bò isi se bonm nou lage sou ou sa vle di stil video sa yo se yo m fè sèlman paske nan zafè sediksyon nou se top lan sa se sur ou mèt moute sou youtube kounya la tape nenpòt bagay ki gen rapò avèk sediksyon wap wè se enstri ou k monte alò nou se top lan si wap gad video sa san abòne M envite w fè sa kounya. Bon san n pa fè twòp pale anpil ann ale. Premyèman di fanm nan. Yèswa lespri m tèlman fokis sou ou, m te menm fini pa reve w. Donk, men kou ti mesaj sa, inikman pou m fè w konnen jan ke w vo mond lan nan zye m. Bonjour amour. Yo, m garanti w imedyatman fanm sa wè mesaj la ke l ap fè voup. Konn sa k fè sa? Paske nan nivo ou mete l pou montre l enpòtans li gen pou ou ki se yon bagay okenn lòt nèg ka potko janm fè pou li nan vi l. W ap fè l pa gen mo pou l reponn paske zanmi mèsi p ap ase pou reponn yon ti pawòl konsa frè m. M garanti w fanm sa ap leve l al benyen. Se ak ti mesaj la l ap panse tèlman lide l ap rete sou ou frè m. Pawòl sa trè pwisan. Nou pran dezyèm nan kounya. Dezyèmman, di fanm nan. Franchman, m pa kyè si jounen an kòmanse ak yon move tan, loraj oswa gwo van. Il suffit ke m leve pou m pale ak fi ke m prè pou m fè lenposib pou li a ki se ou menm. Bonjou bbe. Ah genlè pito m tou kanpe la paske zanmi m santi menm madan prezidan an nou ka al pran nan palè a ak ti pawòl sa pou tèlman l sovaj zanmi imajine w ti nana w ap koze avè l la leve sou yon mesaj konsa moun lakay fanm sa ap panse se kèk zonbi yo voye sou li nan nwit la pou tèlman l ap fè tout jounen ap souri poutan yo pa konn si se ou menm ki ipnotize ti manman avèk yon pawòl non zanmi nèg ki te konn voye ti mesaj konsa bay fanm yo prèske fin mouri se mwen k rete donk. M deside pataje bèl ti pawòl sa yo avèk nou. Mesye, se sa k fè m di, depi w la, sa k rele pawòl la, ou deja genyen l. Mezanmi, depi w gen pawòl, pa gen fanm ou pa pran. Paske medam yo plis kwè nan pawòl ke aparans. Depi fanm nan aksepte tande w, se yon chans li ba w pou w konvenk li. Alò, zanmi, pou m fè rezime a pou ou, sa se yon ti pawòl trè sovaj, frè m. Mesye, m sere dènye grenn nan pou nou. Anfèt, si n enterese a ti mesaj bonjou, fè m konn sa. Pou m vin ak plis pou nou. Alò, sa yo se te 2 ti mesaj bonjou pou voye ba yon fanm le maten k ap fè l separe w de yon bann mawozo k ap koze avè l. M espere ke n te enjoy videyo sa. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!